Bonjou, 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 e byenveni sou kanal la. E jodi a nou gen maestro Ashmith ki ansanm avèk nou. E l ap jwe pyano a, mwen menm menm, e m ap jwe gita. E se yon reyèl plezi pou nou kapab ansanm ankò. Nou te fè yon ti tan nou pa t fè videyo, men n ap relanse ankò. Jodi a nou pral wè yon si bèl chante maestro ke si m kwè ke. Egzakteman, se Amazing Grace, an anglè, epi an fransè nou di Grâce infinie. Men ou va ede nou jis, alò m swete ke w ap konprann nou paske e mo chan yo echape nou. Alò men sèlman nou vle prepare chan an pou ou. Ou kapab aprann. Egzakteman, n ap sèlman fredone chan an, èske w konprann? Epi maestro nou, li pral montre nou kòman pou ou pase akò yo. Dakò? Si w wè ke nou kòmanse chante, nou pa fin chante, pati ke nou konnen n ap sèlman chante l, epi n apre rès sa ke nou pa konnen n ap fredone yo, m swete ke ou va sipòte nou, dakò? Men se sa maestro. Èske ou gen kanal tou maestro? Egzakteman, kanal pa mwen se sou non Ashmith Eugène. W a jwenn li, w ap jwenn yon valè videyo, jis ou kapab swiv kanal la, abòne, epi n ap avanse. Se sa, ebyen. E pa bliye abòne kanal la, e N ap pati maestro? N ap pati. Ebyen se sa. Bon, kounye a nou pral ba ou akò ke nou pase nan mizik sa. Premye akò ke nou pase nan mizik sa se sòl majè. N ap jwe li sou sòl majè, akò de sòl majè. Sòl majè, ou kapab kenbe l nan plizyè fason. Ou kapab kenbe l konsa sou gita a, oubyen ou kapab voye twazyèm dwèt ou anlè tou. Nenpòt fòm ou santi w pi alèz la. Apre sa, w ap fè dezyèm akò a ki se do. Apre w fin fè do, w ap tounen sou menm sòl la. Kounye a, lè w fin tonbe sou sòl la, ou pral tonbe sou re majè. E ton sou re majè a la menm, w ap tou fè re setyèm. Apre sa, w vin tounen sou akò baz la ki se sòl majè. Ankò, sòl, ki se akò de baz la. Dezyèm nan se do. Apre sa, w vin jwenn sòl ankò. Ou fè re. Re setyèm. Apre sa, w tounen sou sòl la ankò. M kwè ke li fasil, maestro. Trè senp, trè senp. Èske w te vle bay akò yo ki pase sou pyano a tou? Se menm yo, menm yo ye. Egzakteman, men sèl ti pwoblèm ki genyen, nou pa sou menm wotè. Èske w konprann? Pyano a sou yon wotè, li gita sou yon wotè. Yo pa akòde sou menm wotè. Nou pa akòde sou menm wotè. Mwen, m ap jwe an fa majè. M ap ba w akò rapid. Fa majè. Ou ka ba nou ti kal plis volim? Egzakteman. Akò fa majè. Dezyèm akò n ap pase, se la dyèz majè. Epi w tounen sou fa majè ankò. Epi nan apre twazyèm akò w ap fè se do majè. Èske w konprann? Epi do majè, sa pral depan de ou menm e gita a e maestro a fè yon setyèm, alò nan do, lè l rive an do, lè pou l tounen, avan l tounen nan akò prensipal la ki se fa majè, li fè do setyèm tou. Si w vle ou ka kenbe menm akò a oubyen si w vle tou ou ka menm gon do setyèm anba menm la. Konprann ou kapab fè l. Epi nan apre w tounen nan fa majè ankò, fa majè de fa majè epi w refè la dyèz majè ankò. Epi nan apre w tounen nan fa majè, epi w tounen nan Do majè, e nan do majè a si w vle jan m te di w la ou kapab fè setyèm epi nan apre w tounen nan fa majè. Alò chan sa kounye a la, ou gen chan an sou gita an sòl majè, epi w gen sou pyano an fa majè. Èske nou konprann? Alò kounye a la nou gen de posiblite, petèt si w jwe pyano tou. Sou jwe gita. Sou jwe gita epi, m panse tou lè de ap sèvi w. Se sa ki chan an, li trè senp. Kisa w panse maestro? N ap fè yon ti, n ap jwe l ankò epi pou n. N ap fè yon ti pase ankò. M kwè ke nou aprann akò ke nou pase sou li. Si w pa byen konprann li, tounen videyo yon ti bak pou w kapab tande akò yo. Nou prale la, maestro ap chante pou nou. Nou prale. M pa byen konn chante a, men n ap fredone. N a padone mwen ke mwen pa byen konnen chan an, moun mwen yo, men sa nou vle ke ou konnen se akò, e pa vre? Egzakteman, egzakteman. Ou ka pratike, epi se sa. Kòm ou gen akò yo, kounye a ou pral jwe, epi si gen kèk bagay ki pa mache, avèk tou si ou ta vle pa egzanp pase akò yo ranvèse, ou kapab fè demand la, epi nou kapab prepare l pou ou, men se sa, ou gen akò an gita, ou gen akò an pyano, al prepare, epi al jwe chan, se sa l ye. Se te yon plezi pou n te ansanm avè ou. Mèsi ak tout moun ki swiv videyo a, pa bliye ba l like e Bondye beni nou..